Yes, kòman nou ye, kòman nou ye? Yeah. Wendy Zo. Ok. Pa bliye Wendy Zo son production. K ap fè bagay yo fèt. Yes, I. Fè yo fèt. Bonswa, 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 kòman nou ye? Se yon plezi pou nou tounen nan Radyo Lakay avèk Malvo Vavonay Stanley. Yes, I. Konprann, ou nan kay la? Yes, I. Radyo Lakay live. Jodi a se Motivation Monday. Nan ki sans nou vle di motivasyon an? Paske ou konnen anpil fwa. International. Anpil fwa, w ap viv vi an, ou santi w bouke. Ou vle dekouraje. Ou vle dekouraje, sa vle di si w pa gen moun kòmsi ou wè ki toujou motive, k ap fè mouvman. Moun bò kote w. Wi, k ap sipòte w. W ap koute Radyo Lakay Entènasyonal. Li toujou, li un peu difisil lè ke ou pa gen yon moun k ap motive w. Rezon k fè ke topik nou aswè an se motivasyon lendi, yeah, Motivation Monday, Monday motivation, whatever how you wanna. Oh, Monday motivation. Monday motivation, whichever. Rezon, nou te panse ke li te trè nesesè aswè an, nan Radyo Lakay Entènasyonal, pou nou te pale sou jan, sou motivasyon. Jou lendi, nou konnen nou gen anpil moun depi vandredi, yo fin travay. Sa vle di, yo gen vandredi, yo gen samdi, dimanch pou yo fete. Sa k renmen klèb pou al nan klèb. Sa k renmen legliz pou y al legliz, pou y al priye. Radyo Lakay Entènasyonal. Lendi, batay lan kòmanse. Èske w konprann? E, so, gen de lè moun yo pa ka leve pou al travay. Pral depann de kijan yo t abize kò yo nan wikenn nan. E, lendi an toujou se yon lazy day. Epi, show a, sa k fè ke nou rele l Monday Motivation, se paske nou vle moun yo konnen ke, you know what, let's go. Nou gentan konnen ke nou pral party ankò nan wikenn nan, se pa yon bagay nou pa konnen. Sa vle di, ann nou motive nou nan jou pou nou fè lajan, pou nou ka jwenn ni, epi pou nou pran ti lwazi, pou nou fete. Paske mwen m konprann poukisa anpil moun al nan klèb, paske moun nan travay anpil.